Salut tout le monde, bienvenue sur channel Android Teknoloji an. Mezanmi eskize nou anpil pou anpil nan nou ki tap tann videyo sou channel sa ke nou pat janm poste. Bon eskize nou anpil, se pa fòt nou, se paske ke nou gen yon channel YouTube la nan moman sa ke nap travay sou li, ke nou tout konnen sou non It Lakay It. Ebyen jodi a la mwen vin avèk yon nouvo ti videyo pou nou, m panse ki ap trè enterese nou. L disponib pou tout moun ki gen Facebook, m panse ke videyo sa ap trè enterese nou. Anpil moun ki bezwen gen 20 like, 30 like nan mwens de 6 segond. M ap envite w gade videyo sa jiska lafen, se yon fason pou w kapab resevwa tout metòd ke m pral montre w yo. Li trè fasil, byen rapid. Pou m kòmanse avèk videyo a, m ap kite link aplikasyon sa nan videyo a pou nou, se yon fason pou nou ka download li fasilman e rapidman. Aplikasyon sa li pa lòt ke aplikasyon sa ke n ap gade nan pantaj la la, ki se sa. Ok, nan mwen jis klike ladan, se yon fason pou nou ka kòmanse fè travay la. Ok, lè l fin moute l ap prezante w entèfas sa konsa, w ap ba l kote ki di permite la, ki se pèmisyon. Ok, la, li mande w correo electrónico, sa vle di ke adrès email ou. La l mande w contraseña, sa vle di ke mot de passe ou. La, si ke ou genyen l, ou te gentan gen kod sa deja, w ap jis anrejistre tou le de, ni adrès email ou, ni mot de passe ou. Men si ke ou bliye l, w ap jis mande, w ap ba l kote ki di olvidé mi contraseña, epi l ap voye l pou ou. Nòmalman, w ap mete adrès ke ou te fè l sou li an, epi y ap voye l sou li. Men fòk ke adrès email la ta konekte sou telefòn ke w ap fè kote ki make olvidé a, epi ou fè a la recherche lan pou ou menm. La, kote ki make soy un usuario nuevo, la, ou fèk ap itilize, ou fèk ap itilize aplikasyon sa, sa vle di ke w ap bay la. Sa vle di ke si w fèk ap itilize, w ap bay kote ki make soy un usuario nuevo la. Men mwen menm, kòm mwen gentan te gentan gen kont sou li deja, m ap jis konekte avèk kont ke m te genyen. N ap pral gade. Ok, epi m voye ale. Ok, nòmalman ke l moute. Li di m idantifye e juste. Ok, la yo di inisyal avèk yon sou rezo, yon kont Facebook. Ok. Ok, la m pral inisyal avèk kont Facebook la ke m ta anvi fè like sou li. M mete adrès, mwen pral mete non Facebook mwen an ak mot de passe mwen an. Ok, sa pèsonèl. Ok, n ap mete non mot de passe la. Ok, epi m voye l ale. Ok, la, kounye a la, w ap wè la, kounye a w pral bay kote ki di piblikasyon. Ok. Ok. La ke n ap wè ke mwen gen yon foto. N ap wè ke mwen gen yon foto ke mwen te poste yè, ki gen sèlman yon grenn like. Ok, men li kote ki make bòn mwen an. Sa ankò, mwen te poste depi le 29, le 27 oktòb, a 8 è 14, li gen sèlman yon like. Mezanmi, m pa gen moun ki like mwen sou paj Facebook sa. Enben, kounye a, n al gade sou paj Facebook la pou n ba w prèv. Ok? Nou prale sou paj Facebook la. Facebook la la, kounye a kisa n ap al fè? N ap wè ke, n ap al ale. N ap wè ke la, m pa gen like. Se pa vre m pa gen like. Nan ti foto sa, n ap wè ke yon sèl like m gen. So, sa raz. Ok, sa raz. Kounye a, ann al gade kounye a si m bezwen fè foto sa. Well, n ap wè ke yon sèl like. Wè, yon sèl like. M rantre ladan l menm. La n ap tounen, n ap wè sou aplikasyon ankò. Ok, nou wè sou aplikasyon an. Ou wè foto sa ki gen yon sèl like la, kounye a nou pral fè plis like. W ap sèlman bay kote ki gen ti grenn like la. Ok. La yo voye w la. Te yo di y ap ka ba w minimòm 100 like an reel. Kounye a, premye kote ou pral bay, ou pral bay kote ki make reyaksyon. Se ou seleksyone l. La ou pral ba l ki jan de fòm de like ou bezwen pou yo ba w. Ok. Si w bezwen tout fòm de like, w ap bay kote ki make todas al a sal. Ok. Oubyen kote, pa egzanp, mwen menm m pral pran sèl sa kote ki di me gusta, me encanta e me asombras. Ok. La m bay sa yo epi m seleksyone l. Ok. Kounye a w pral bay peyi. Ki peyi ou ta renmen pou ou like foto. Si se Repiblik Dominiken sèlman ou sinon nenpòt peyi. Mwen m ap bay Repiblik Dominiken. Ok. La epi m ap bay nan ti flèch lan la. Ok. N ap pral gade ansanm avèk mwen. Ok, kite sa mache. Ok. Ok. La ou pral gen opsyon pou chwazi 3 senp ti bagay. Pa egzanp, Mwen pral chwazi sa, limyè wouj yo. Ok, ok. Chwazi sèlman 3 sa, epi mwen voye ale. Verifye ke. Ok. La, nòmal. Ok. Kounye a la, ou di konsa, haga clic para confirmar. Ok, nan ve a, l ap procesando. Pandan ke l ap procesando la, like kòmanse ap monte sou paj Facebook sa dirèkteman. Pa egzanp, si nou al gade nan paj Facebook la kounye a, n ap tounen, n ap fè back. Ok, n ap fè back, n ap ale nan Facebook dirèkteman. Lè n al gade ki la, n ap wè foto sa gen nenpòt 96 like dirèkteman, san manti, san mank. E toutan n ap bay, n ap jwenn plis ke 96 like. Sa, wè, n ap wè yon pakèt moun ap like mwen, san ke m pa t atenn si tout moun sa yo ta pral like foto sa. Ok? La, n ap wè m gen nenpòt 94 like. Ok? M gen 40 kè, 33 like, 23 ouch. Ok? La, vin pèmèt ke like sa, sa mwen va fè ak aplikasyon sa, tout like sa yo reyèl, yo pa fo like, sa yo bon like. N ap kite gade kounye a m gen 96 like. Sa vrèman enpòtan anpil pou nou gen sou telefòn nou. E n ap byen gade pou montre nou si like yo pa reyèl vre wi. Pa egzanp, si nou klike nan misye, n ap wè ke misye gen foto, nòmalman gen moun ke l ap swiv spesifikman. Ok? N ap wè. Wè. Misye se yon moun reyèl, sa yo pa fo moun, sa vle di ke bon like. Si m vle m ka tou swiv misye yon fwa. Ok? La, pa egzanp, m swiv misye. Ok? La, m panse ke nou fin wè kijan ke pou fè sa rapidman sou telefòn nou. Ebyen, pou kòmanse tounen mete like ankò nan videyo sa, w ap tann 20 minit pase anvan w antre sou aplikasyon pou al fè like ankò. Lè w gentan gen 96 like, pa okipe w, y ap monte pa segond. Rete tann yon ti minit ankò, w ap wè gen plis ke 200 like. Ebyen, se te yon reyèl plezi pou mwen pou m te pote ti videyo sa pou nou jodi a, pou m te ka fè nou kado yon gran prim pou tout moun ki gen Facebook, ki anvi gen like sou Facebook men yo pa kapab. Babay tout moun, m ale, rete abòne sou chanèl la pou nou ka pote yon lòt videyo ki ap pi enteresan pou ou ke sa jodi a. Abòne pou m ankouraje pou m pote bon travay pou nou. Babay, m ale, n ap wè nan lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Android Technology.